Enfòmasyon ki genyen sou Senmak jodi a. Bonjou, bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel. Chèf gang ame jouk nan dan pòs kiwouk, dezyèm seksyon Machan Desalin nan, Marclin Secony mouri ayè mèkredi 2 oktòb lan nan twazyèm seksyon toujou nan Machan Desalin. Marc ki te pran tèt kò ame Arnel Joseph t ap dirije nan pòs kiwo an te blese anba bal mesye baraj yo te sou rit anvan menm pèp souvren te mete men sou li rache l ak kout manchèt. Lanmò chèf gang lan vini aprè 2 atak li te fè ak tout twoup li yo sou popilasyon twazyèm seksyon an menm ayè mèkredi 2 oktòb lan. Yo atake popilasyon an nan maten yon premye fwa e yon dezyèm fwa yo atake popilasyon an byen ta nan aprèmidi ozanviwon 5 è. Marc ak kò gang li an toujou touye epi blese anba bal plizyè manm nan popilasyon twazyèm seksyon epi boule plis pase yon kenzèn kay. Baz Tizourit nan baraj te kouri an ranfò pandan dezyèm atak lan ki kòz sapri Arnel Joseph nan pòs Piwo an, Marc rive jwenn lanmò li. Rès twoup lan te mete van nan vwèl yo daprè sa nou aprann. Marc se te yon evade prizon, li te gen kont pou l rann lajistis. N ap raple se menm baz Ti Sourit nan baraj ki te tire ou ankò blese anba bal Arnel Joseph prèske nan menm zòn nan. Kò gang Pòs Piwo a an mize l dènye moman sa yo devalize, dechèpiye moun nan antouraj Machan Desalin ak Tirijèn Latibonit, chofè taksi moto pa epanye. Tout Pòs Piwo a se bandi ki soti Vilaj de Dye daprè sa popilasyon Pòs Piwo an fè konnen, yo te jwenn asirans Mak pou te rete nan Pòs Piwo aprè arestasyon Anèl Joseph. Frantz Augustin Senmak, Karayib FM. Mèsi anpil Frantz, nou prale Gonayiv. Jelivens Gilles, bonjou. Bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou tout moun. Tout aktivite rete paralize nan vil Gonayiv Guerrier, puiske yè ankò, manifestasyon pou egzije depa prezidan Jovenel Moïse la te nan lari. Pou te tèmine ke jamè, manifestan yo te lanse anpil pawòl piman bouk kont chèf leta ayisyen an, epi drese barikad sou tout pakou yo. Donk mobilizasyon an p ap rete nan wout, si nou vle kwè deklarasyon youn nan chèf de fil mobilizasyon anti gouvènemantal la nan Gonayiv, Mackendy Pierre Louis, ki anonse y ap anplifye mouvman yo a nan jou k ap vandredi 4 oktòb k ap vini la a, toujou nan sousi pou kontinye fòse Jovenel Moïse kite pouvwa a rapidman. N ap koute kèk segonn, kèk segondè nan deklarasyon Mackendy Pierre Louis. Nou di mobilizasyon li p ap kanpe atravè lavil de Gonayiv, lavil de Senmak, paske jodi a nou nan yon sitiyasyon difisil, oblije genyen yon tranzisyon de 3 zan anndan peyi an kote ke Jovenel Moïse p ap kapab òganize eleksyon e non plis li pa dwe rete nan tèt Leta a. Jodi a. Pale anpil machann te deplase kite mache kominal la paske yo estime yo pa an sekirite, yo mande ak pwotagonis yo nan kriz la pou obsève yon trèv nan sousi pou ka ekoule machandiz yo pou rive reponn ak egzijans fanmi yo. Komèsan sa yo te enpwovize yon mache sou gran ri a, pa twò lwen komisarya Toussaint Louverture, pandan tout jounen yè lan akoz yo estime yo pa t an sekirite nan espas abityèl yo. Sullivan Jules, Gonaïves, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jolivens Jules. Nou pral rejwenn Rock Jivens Clavel. Clavel, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, gwo bonjou a tout moun Nòdwès k ap swiv jounal Premye Okazyon Gran Boulva. Nan yon konferans pou laprès ayè mèkredi 2 oktòb 2019 lan, komisè gouvènman Pòdepè, mèt Jean Volney Delamain, deklare rekreyasyon an fini, fòk li mete lòd nan dezòd, pa ka livre site Kafra Lamò an ak bandi k ap mache mete dife, piye kay moun epi kadnase biwo leta yo. Tout moun gen dwa pran lari an pou yo manifeste nan respè youn pou lòt, daprè chèf pakè Pòdepè an ki kondane tantativ ki te fèt madi premye oktòb 2019 lan pou te mete dife nan Joma Octopath ki se biznis prezidan Jovenel Moïse. Andalas Mertilus, Napoléon Trompé, Honoré Jeanzy, ansyen sibtiti komisè Kelly Dibris, Paul Eddy Faustin ki se manm opozisyon nan Pòdepè, fè pati 18 endividi chèf pakè Pòdepè a deja desène manda dèyè pou arete yo pou tantativ dasasina, ensandi, asosyasyon dè malfetè ak destriksyon dè byen dleta. Li enpòtan pou n soulinye, ayè mèkredi 2 oktòb 2019 lan, site Kafra Lamò te trè mouvmante lè komisè gouvènman Pòdepè an, Mèt Jean Volney Delamain, akonpanye ak ajan PLTS. detache kon chyen fou plizyè manm nan opozisyon pou arete yo. Anpil katouch te tire nan zòn Lakou e komisè gouvènman an te rive depoze sele lakay Paul Élie Faustin, yonn nan manm opozisyon yo nan vil Pòdepè. Antretan, fòk nou di twazyèm senatè depatman Nòdwès lan, Evalière Beauplan pa t pran tan pou l reyaji epi denonse zak abitrè e represyon sa li di komisè gouvènman Pòdepè an ap fè sou manm opozisyon yo nan vil Pòdepè. Senatè Evalière Beauplan mande moun Nòdwès pou pote sipò yo ak manm opozisyon yo nan vil Pòdepè, paske l di batay kont rejim peze souse sa a, se batay pèp ayisyen an l ye, e pa gen pèsonn ki va enpeche yo manifeste ni mete baboukèt nan bouch yo. Twazyèm senatè Nòdwès lan, Evalière Beauplan, mande komisè gouvènman Pòdepè an pou l mete dlo nan diven l, pandan l mande manm opozisyon yo pou yo rete dèyè do barikad yo, epi pran lari an demen vandredi an pou kontinye manifeste pou mande depa chèf deta Jovenel Moïse. Pòdepè, Rock Juvens. Enfòmasyon ki genyen sou Senmak jodi a. Bonjou, bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel. Chèf gang ame jouk nan dan Pòs Piro, premyè seksyon Machan Desalin nan Marc Ensekoni mouri ayè mèkredi 2 oktòb lan nan twazyèm seksyon toujou nan Machan Desalin. Marc ki te pran tèt kò ame Arnel Joseph t ap dirije nan Pòs Piro an te blese anba bal mesye baraj yo ti sourit anvan menm pèp souvren te mete men sou li rache l ak kout manchèt. Lanmò chèf gang lan vini aprè 2 atak li te fè ak tout twoup li yo sou popilasyon twazyèm seksyon an menm ayè mèkredi 2 oktòb lan. Yo atake popilasyon an nan maten yon premye fwa e yon dezyèm fwa yo atake popilasyon an byen ta nan aprèmidi ozanviwon 5 è. Marc ak kò gang li an toujou touye epi blese anba bal plizyè manm nan popilasyon twazyèm seksyon epi boule plis pase yon kenzèn kay. Baz Ti Sourit nan baraj te kouri an ranfò pandan dezyèm atak lan ki kòz sapri Arnel Joseph nan pòs Piwo an, Marc rive jwenn lanmò li. Rès twoup lan te mete van nan vwèl yo daprè sa nou aprann. Marc se te yon evade prizon, li te gen kont pou l rann lajistis. N ap raple se menm baz Ti Sourit nan baraj ki te tire ou ankò blese anba bal Arnel Joseph prèske nan menm zòn nan. Kò gang Pòs Piro a anmize l dènye moman sa yo, devalize, dechèpiye moun nan antouraj Machan Desalin ak Tirijèn Latibonit, chofè taksi moto pa epanye. Tout Pòs Piro a se bandi ki soti Vilaj de Dye daprè sa popilasyon Pòs Piro a fè konnen, yo te jwenn asirans Mak pou te rete nan Pòs Piro aprè arestasyon Anèl Joseph. Frantz Augustin Senmak, Karayib FM. Mèsi anpil Frantz, nou prale Gonayiv. Jelivens Jules, bonjou. Bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou tout moun. Tout aktivite rete paralize nan vil Gonayiv Guerrier, puiske yè ankò, manifestasyon pou egzije depa prezidan Jovenel Moïse la te nan lari. Pou te tèmine ke jamè, manifestan yo te lanse anpil pawòl piman bouk kont chèf leta ayisyen an, epi drese barikad sou tout pakou yo. Donk mobilizasyon an p ap rete nan wout, si nou vle kwè deklarasyon youn nan chèf de fil mobilizasyon anti gouvènemantal la nan Gonayiv, Mackendy Pierre-Louis, ki anonse y ap anplifye mouvman yo a nan jou k ap vandredi 4 oktòb k ap vini la a, toujou nan sousi pou kontinye fòse Jovenel Moïse kite pouvwa rapidman. N ap.